Èske fanmi se yon enstitisyon sakre selon Bondye? Ok, baby, daprè ou menm, èske fanmi se yon enstitisyon sakre? Selon Bondye. M pa twò vle, m pa vle di wi, m pa vle di non, men fanmi se kòm yon refleksyon lanmou Bondye nan Bib la, Seyè, ke fanmi reflete lanmou ak relasyon jan ke ou te di talè a, Bondye vle genyen avèk limanite. Yo souvan itilize maryaj kòm yon metafò antre Jezi Kris avèk legliz. Si n ap fon kout pye nan Efezyen 5 vèsè 25, li di, Mari yo, renmen madanm nou menm jan Kris te renmen legliz la. Epi li di, epi li te livre tèt li pou li. Malgre, livre tèt li pou li toujou konn fè ti nyans. Brèf, nou p ap twò rete nan sa, n ap kontinye. Paske vèsè, Efezyen 5 vèsè, Efezyen 5 vèsè 25 lan, sa montre kijan inyon nan fanmi an, espesyalman nan maryaj, nan maryaj la sakre, enspire pa lanmou Jezi Kris. Se sa l vle eksplike. E alèd de tout sa yo ke m di a, mwen vin konprann e tonbe dakò ansanm avèk e sijè a. Fanmi se yon enstitisyon sakre selon Bondye. Ap tann eleman de repons pa nou. Ou kapab kite e Eleman de repons pa w la nan kòmantè pandan w ap abòne e kite yon like pou nou pou kapab ankouraje nou avèk travay sa. E kite m di w, lè ou poze kesyon yo, sa ap pèmèt nou wè ou t ap swiv swiv ansanm avèk nou e pou nou kapab kontinye avanse. Nou renmen w anpil. Mèsi.